Santi kay la cho pou ou. Kay la cho, tèt mwen cho, bra m cho, pye m cho, tout afè m cho. Pa di m se depi lè Sòsòfi antre nan kay la, kay la gate. Depi lè Sòsòfi antre nan kay la, kay, m pa pran kontwòl kay mwen. M desann kabann mwen wi, m bay Sòsòfi a dòmi. M ap dòmi sou ti kabann nan koulwa. Koute sa m rive. Wi. M sezi, m pa ka kanpe non. Sa w fè nan kay sa? Sòsòfi a toujou nan kay la? Wi, li nan kay la, nan kay la, m pa ka mete l deyò, m te gentan pran l. Si pa gon plan A, fòk gon plan B. Hello fanatik yo kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa li pa lòt se reyalizatè pa w la, senaris pa w la, aktè pa w la. Alò jodi a m pase vin remèsye nou chak nouvo abòne sou chanèl John Prod la. Sa fè nou plezi lòske ou abòne konsa e ou ede nou pataje tou. E m pase remèsye tou bèl ekip pwodiksyon, Kedji Pasyans, tout ekip lan nèt ok ki fè yon si bèl travay sou chanèl John Prod lan. E ou menm ki se fanatik bèl ekip pwodiksyon, ou se fanatik John Prod, alò nou mande w jodi an, m vin la jodi an, nou mande w yon gwo kokennchenn sèvis. Kisa l ye? Se rezon sa ki fè ke m vin la. Ou menm ki poko abòne, n ap mande w kontinye abòne. E nou mande w tou pou ede nou pataje feyton an. Ede nou pataje, pataje. Voye feyton an tout kote. Voye l sou Facebook, pataje l sou WhatsApp, pataje l bay zanmi w, etc. Voye l tout kote nèt. Alò sa fè nou plezi. E san ou, nou pa ka avanse. Se ou menm ki pou ede nou pataje. Se sèl ou menm ki pwomotè nou. Alò nou pa gen lòt. Jodi an la, se rezon sa ki fè ke m dèyè kamera sa. M vin mande w yon gwo sèvis e an menm tan m te vin felisite w tou pou abòne ke w abòne avèk chanèl la. Sa fè nou plezi. E n ap tann ou. Pa neglije pataje. E m p ap bliye non, nou gen yon lòt gwo kokennchenn pwojè ki pral tonbe la. Sa fè bagay frajil nèt. Ok, ou menm ki poko abòne, kontinye abòne, kisa w ap tann? Ede nou pataje, jan ke m sot di w li an. Voye l tout kote. Ok, e nou pase remèsye w. On love, pa neglije pataje, pa neglije gade epizòd yo, e Kedji Pasyans, Bèl Ekip Pwodiksyon, John Prod, e bye! Antouka pitit se jan m di l la. Sè Sofia pa kay matant li ankò, matant li mete l deyò. Gad jan pitit la fè m sezi. Kouzin mwen pa kay matant mwen ankò? Bon kote l ye menm? M te panse e te lakay ou l te ye. Se lè m jwenn a Linda, Linda di m konsa sè Sofia lakay akoz matant li mete l deyò. Ka Linda w di m nan? Wi. Linda t pa ka bay moun ankenn konsèy la, epi tou rès sèl e pase Linda pa genyen an? Wi, manman trèt la. Bon, gad sa kouzin mwen fè m. Avan yè kouzin mwen al lakay la, m mete l chita, m di l, depi matant mwen ap enpeche l sèvi Bondye, li ka vin lakay m. M se yon moun ki nan lemond lan, se vre, men m p ap enpeche l. Li ka l ap alèz lakay mwen. Si m ka manje yon jwenn yon moso pen chèch, n ap manje la nou de. E m pa, kisa m pral gen ak kouzin mwen? M di kouzin mwen pou l vin lakay la deja e ka Linda l ale. Mwen menm Souka, m pale ak kouzin, m di l konsa, bagay kay Linda sa, m wè si l ta repanse. Antouka, li menm chèche l pa janm chèche wè pou l wè si l ta al lakay lan pou l pale ansanm avè m non. Dayè si m te konnen m t ap gentan al dèyè kouzin mwen deja. M pa t ap kite l ka Linda paske Linda twò rèsèlè pou mwen. Sa m konnen paske m konnen w renmen sè Sofia, w p ap kite l nan lari. Oh! E sann nou deja ye deja, sanm ni deja ye. Kote m t ap kite l al trennen kay Linda tou rèsèlè deja. Men Souka, matant ou mechan anpil wi. Si l ka met sè Sofia deyò, matant ou pa moun menm menm. Pitit e mwen t pou ta esplike w valè mizè m pase anba matant mwen sa. M pa t gen chè sou po m menm tèlman matant mwen te konn ap fè m soufri wi. Epi, epi pou kouzin mwen al rete. Bagay sa li fè m Souka, sezi. kòm m te bezwen pou m te di w sa, m te tou jwenn ou la. M ba w nouvèl la, ou menm, w a chache wè sè Sofia pou retire l kay nonm an trèt sa. Mwen menm, m ale. Antouka, mèsi anpil zanmi, mèsi anpil zanmi pa m. M pral chèche l anba. Sè pa m, sè Sofia, kòman w ye? Zanmi. De jou an jou, se pi bèl w ap pi bèl nan kay la. Gras Bondye. Mezanmi! Ou menm tou bèl. Hey! Gras Bondye. Pou levanjil. Men chèz la, pitit, chita pou nou pale. Ok, sè. Kòm kouvèti kanmenm. M twò fre nan levanjil. Mwen espere sa yon jou. Se pa bagay ki fèt fasil non, pou m leve maten pou m jwenn ou chita la. Oblije. Kòman nwit lan te ye pou ou menm, sè Sofia? Sè Linda avèk Jezi tout bagay te byen wi. Ou serye sè Sofia? Poukisa w etone konsa? Hey! Enben ou te mouri. Kòman? Sa k te gen nan kay sa yè swa la? Kay la tranble, ou konn 2010, tranbleman de tè k te pase a la? 2010 se lè l te pase a. Se li k te pase nan kay la yè swa wi. Sa w ap di la? Ak tout dife. Menm te gen vòlkan ladan l. M pa rete kwè te gen anyen nan kay la non. Si ke te gen yon bagay nan kay la, Sentespri t ap gentan montre m sa wi sè Linda. Hey! Ou menm wè la Sentespri, Sentespri. Sa k t ap pase nan kay la pa gen rapò a Sentespri menm non. Men se li m genyen sè Linda. M pa gen lòt. Mwen m poko janm sezi konsa. E sa k fè m ap ede w priye pou Bondye ka antre nan ou pou w vin jwenn li sè Linda. Ou wè m leve bonè? Pou kouzin mwen ale kay Linda anba a, epi tou lakay mwen l kite lakay mwen pou l vini, li pa Linda tou on fanm trèt deja. Avan yè m rankontre Linda, li prese anba jaden m pa konn kote l ta prale a on vye mouchwa mov nan tèt li, e tankou e nan sanprèl li prale pou kouzin mwen al anba a. Antouka m pap kite kouzin mwen an kay Linda menm m pral chèche l, m pral chèche l. Yè swa m twalèt sou mwen. Se sa k fè m leve, m al benyen bonè ki fè w wè m ka chita. M tranble, m tranble kòm piman. M pa ka pale. Kòman w pa santi anyen? Kòman fè ou santi tout bagay sa yo mwen m pa okouran sè Linda? Gon bagay. Mwen menm se depi lè w vin nan kay la wi. Kòman depi? Mwen, wi, mwen m pa konnen. Depi lè w vin nan kay la m pa ka dòmi. M jis mezanmi, m pa konprann, m pa konn sa l ye. M pa konn. M pa ka pale, m pa ka pale, m pa ka. M ap ede w priye, sè Linda. Fò ede m priye. Paske w bezwen lapriyè. M bezwen Jezi. M pa konprann mo di a tou non, sè Linda. Depi lè m vin nan kay la, ou pa ka. Wi, m pa konn si se onksyon an ki ranpli kay la. Gon benediksyon an abondans tou. Konnen depi pitit Bondye yon kote, nenpòt bagay pa ka rete la. Konnen sa byen. M ap ede w priye. Fò ede m priye. Sa ke w ap pale a, fò m al fè yon priyè sou sa, paske m pa konnen sa ke w ap pale a. Bagay yo rèd wi. Bagay yo rèd. Epi sè Sofia m kite yon kafe pou w la, wè m gentan leve bonè m fè yon kafe pou w paske w konnen se sou kabann pou m ba w manje. Kounya la m frape pòt la, m wè w pa ouvri. Kounya m di w genlè fon nan, oh m pa bwè menm. Sezisman fè m bwè kafe m nan tou cho. Gen ti manba. Tout bagay sè Sofia, tout bagay. Ou konnen mwen menm, depi m soti deyò a la, fò m fè koukonnen pou m vin met nan kay la pou ou. Pa fè sa. Mèsi. Epi, m pral gen nan dife la, manje m pral fè pou ou la, sè Sofia. Mèsi, sè Linda. Bondye beni. M resevwa l. M renmen w, m di m renmen w la. M la pou fè wout la avè w. M espere yon jou, w a nan menm chemen ansanm avè m. M kwè sa. O non de Jezi. Enben antre non. Dakò cheri. Sè Sofia konnen w afè li ye. L ap vin pran pòz li, pran pòz li pa konnen. Ah, manzè pa frape. Li pa frape. M pa gen pwoblèm. M prale, m pral di pè Kato sa pou li. M pral di pè Kato sa pou li paske si pè Kato ban m fè yon bagay pou li, se sa k pase la, fò m al kot pè Kato pou m eksplike pè Kato tout bagay. M ap jwenn avè l. Pa gen pwoblèm. O m antre o nan lakou a avèk M antre o nan lakou a, pa pe mande si pa gen granmoun o nan lakou a. Vin mande jistis pou pitit gaspiyay la. Zantray mwen, li pale avè m. Li di m sa l esplike m, mwen wè sa tou. Mwen antre nan lakou a pou m mande si pa gen granmoun ke granmoun. M antre pou m konn si pa gen granmoun nan lakou a. M pa konprann sa k ap pase yo non. M pa konprann sa k ap fèt nan lakou a. M antre maten an la pou m konn sa k ap fèt nan lakou a. M antre o nan lakou a, m ape mande si pa gen granmoun o nan lakou a. Bonswa jenòm. Salut mademoiselle. Eskize m wi pou sa m pral mande w la. Pa enkyete w. Ant ou kanpe la, ou pa wè yon demwazèl pase la pou mwen? Pa demwazèl? Non m pa wè, m pa wè gen moun ki pase la menm. Ok, pa gen ni gason, ni mademwazèl, ni madan mari, pa gen anyen ki pase la. E kilè w kanpe la, moun mèt pase sou ou, ou pa wè sa non. Sa w vle di pa la, w ap manke m dega? Finalman, eseye dekri moun nan mwen. Ok. Jè la m antre. Antre nan bitasyon m pou m konn kisa k ap fèt. M bezwen jistis pou pitit gaspiyay. Gaspiyay pa kapab ankò, li santi fòs li fini. Li vin devan m, li mande m fòs. M bezwen konn sa k ap pase, paske m pa konprann sa k ap fèt la. E fò m konnen sa k ap fèt la, fò m konnen. M ap mande nou si e pa granmoun nou ye, si nou pa granmoun. Nou fin pale avè m, m pale a gaspiyay, epi kounye a pou n ap fè tenten, m vin konn sa k ap pase a, fòk mwen konnen avan m ale. E m pale verite an verite. Sa k pase a fò m konnen. Fò m konnen sa k pase a. Sa k pase pitit gaspiyay la, fòk mwen konn sa k ap pase a. Pa prale la san nou pa di m sa k ap pase a. Fò nou di m, fò nou di m, fòk nou pale avè m pou m konnen, mwen menm pou m pale a gaspiyay de sa k ap pase a. Fò m pale. E m ap tann nou, m ap tann nou pale ansanm avè m, fòk nou rive sou mwen pou m konnen sa k ap pase a. E an verite ke an verite, m pa dakò sa k ap fèt la. M pa dakò fò n jwenn jistis li. Zantray mwen, afè pa m li ye, fò m jwenn jistis pou li. M p ap tann nou. Nou mèt ale wi, m ap tann nou, m ap tann nou, m ap tann nou pale ansanm avè m. Epi, m ap vire, m ap tann nou pale avè m. Jistis! Jistis! Jistis m ap mande w! Jistis! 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 Sè Landy. Sista, kòman w ye? Mwen la, avèk Jezi. Kòman w santi w menm? Anfòm ak Jezi, ou menm? Kòman m wè figi w ye la a? Jan ke w wè a. Bagay yo pa fasil menm. Sa k ap pase konsa? Bagay yo pa osi fasil menm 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 pou mwen. Mwen andire yon pakèt pwoblèm. Lè nou te kwaze a, nou te gen yon pakèt bagay pou nou te pale. Men se nan wout m te kwaze ansanm avè w, m pa konn kisa ke w ta pral regle, m pa t ka kenbe w twòp. Men m byen kontan jodi an ou vin nan kay la pou nou ka pale. Paske m te vrèman bezwen w. Paske gen bagay k ap pase m, fòk mwen jwenn yon moun ki pou akonpanye m, ki pou ede m priye. Ou konprann? Wi, m konprann. Paske ou konnen se nou mache nan menm legliz. Depi lontan se bon zanmi nou ye. Si ke gen bagay k ap travèse m, m oblije eksplike w yo pou w ka ede m priye. Paske m bezwen anpil lapriyè. Paske m boulvèse. M boulvèse anpil. Yon demwazèl nwa. Li pa twò wo non. Li met yon mayo wouj e yon pantalon. Li nwa, li pa tèlman wo. M pa kwè, m pa kwè. M pa kwè gen moun konsa ki pase la. Li pase, li pase ou pa wè l, men li pase. Woy, mademwazèl mwen di w non. Paske sa fè lontan m kanpe la, pa gen moun ki pase la, oke. Oke, oke jenòm, ou pa bezwen ap moute sou mwen. M pa moute sou w non, sèlman m di w non, non se non, oke. Enben oke, m deplase. San pwoblèm. Mèsi wi dèske w te asepte tande m. Pa enkyete w. Imajine w byen men ou fè ou fè ti post ou, w ap tann boul sik ou, boul madanm ou men, epi lòt la pase l deranje w men. Pandansetan, se panse m ap panse lè fanm nan vini kòman m pral konpòte m, kisa m pral fè, kisa m pral di l, epi lòt la ap vin deranje w. Mande si se jounalis m ye m pa konnen. Ayy. Demwazèl wo nwa. Vakabon. tann madanm mwen la pito. Kisa k ap pase konsa, Simon? Sè Landy, ou konnen kay matant mwen m te ye? Matant mwen mete m deyò konn. Oh! Kòman? M jis al kay kouzin mwen Souka. Lè m ap antre nan kay la, m jwenn matant mwen chita sou kabann nan. Li mete malèt li devan kabann nan. Li pa menm kite m antre anndan kay la. Li voye bagay li sou mwen. Konsa menm, ou pa fè l anyen? Ditou. Ou konnen m pa fè nenpòt anyen. Wi, m konnen sa. M konnen a nonm nan ap. Wi, m eseye pale avè l, li pa koute m. Men m konnen tout sa k fèt, Dye konn pouki. Paske m te vrèman boulvèse nan zòn nan. Se sa k fè m pa bay tèt mwen pwoblèm, si ke m pa kay matant mwen ankò, m konnen Dye gen rezon. Linda, sa k pase w la? Sa w gen nan pye sa? Pye sa, Linette, m prèske mò ladan l. Se avanyè, m pa konnen yè, m pa konnen dat. M ap chèche yon bon pou m ba w. Gason ki ban m yon boutèy a tout yon mouchwa pou m al depoze pou sè Sofia. Kòmsi, Linda, ou te gentan ale pou al depoze boutèy pou li la? Se kwè m ap chèche yon kou pou m rele nan telefòn m pa jwenn ou. Ah Linda, mwen menm avè w ki sou kou a, ou gentan pase devan pou ale? Ap fè sa, m pa pase devan pou m ale pitit, kote m nan pwoblèm nan e lè sa w ap fè m sa? Kounye a la sè Sofia t ba w kou nan pye sa la? Pito li te ban m kou a m te remèt li. Se boutèy la m ouvè. Boutèy la eksploze sou mwen pitit men sa m men kote m twouve mwen. M ap chèche gason m pa ka jwenn li. Men, m sezi. Kisa? Boutèy la mete w nan eta sa? Merd. Istwa. Depi maten m leve, se pa te anyen. Ey, sè Sofia pa mouri? M jwenn li pa anyen, ou di m li mouri. Bondye. M poko janm wè nèg la non. Chèche m ap chèche l la pou m di l sa. Sa w fè nan ka sa? Sa m fè? M poko soti, m pa fè anyen, m pa regle anyen. Pa ka m ap chèche li te ban m travay pou li. Paske zòn nan, zòn nan pa fasil non. Zòn nan pa dous. M sonje w t ap di m sa, nou pa t fin pale menm. Nou pa t fin pale. Bon, avan yè m al lave. Pandan m ap rinse rad yo, m tande, m tande yon alelouya. Ou konnen lè w nan Jezi, piske w tande vwa sa yo, ou menm ou sipoze an aksyon. Se lè m ap avanse, men m rekonèt jenòm nan. Kounye a la n ap pale, li di m si m pa t wè anyen, si m pa t wè yon mesye, m di l non, m pa okouran de bagay sa yo. L ap eksplike m yon pakèt bagay, men Sentespri te kanpe pou mwen. M pa wè yo non, men sèvitè a p ap bay, li p ap bay manti. E sa t fè, ou wè Bondye sa n ap sèvi a, nou pa ka pran l pou jwèt. Non ditou. Nou pa ka pran l pou jwèt. Nou sipoze pran Senyè nou pi o serye. Kounya sa li di w jenòm nan t ap fè menm? Li di m si m pa t wè jenòm nan t ap lage bagay nan dwa m pa wè yo. Se Bondye ki voye l sou wout mwen. Se Bondye ki voye l nan rivyè a pou l te defèt sa k t ap fèt la. Men w pa rekonèt li? Non, m pa rekonèt li. M di l m rete pi ba wi, m konnen Senyè ap fè l jwenn wout kay mwen. Wi, m konnen Senyè ap fè sa. Konnen tout choz konkou o byen de se ki èm Dye. Bondye n ap sèvi an, se yon Bondye ki gran, li fidèl, li toujou la avèk pitit li, li pa janm lage l. Janm anreta. Se menm Bondye sa ki te voye sèvitè sa sou wout ou. Sa w di mwen ma sè? Se jan ke m di w lan, sè Nandy. Tout pwoblèm sa w gen la a? Wi. Pwoblèm yo anvayi m, m santi m santi m vle dekouraje. M santi m vle dekouraje. E sa k fè fò w ede m priye, fòk nou mache nan dezè paske m pa vle fè bak. M pa vle fè bak. Men pòt la frape wi. Tèlman lespri a pa la. M ap vin. Men, m tèlman sezi m pa ka pale. Wouyy, tèt mwen. Tout kò m. M santi tèt mwen cho. M pa ka di mwen ankò. M pa konn sa pou m fè. Mouchwa pa itil mwen anyen. M santi kay la cho pou ou. Kay la cho, tèt mwen cho, bra m cho, pye m cho. Tout afè m cho. Pa di m se depi lè sè Sofia antre nan kay la, kay la gate. Depi lè sè Sofia antre nan kay la, m pa pi kontwòl kay mwen. M desann kabann mwen wi m bay sè Sofia dòmi. M ap dòmi sou ti kabann nan koulwa. Koute sa m rive. M sezi. M sezi m pa ka kanpe non. Sa w fè nan kay sa? Sè Sofia toujou nan kay la? Li nan kay la, nan kay la m pa ka mete l deyò m te gentan pran l. Si pa gon plan A, fòk gon plan B. Ou pa ka mete l deyò? Fòk gon plan B. Lè sè Sofia touye w. Nou pa jwenn li. Lè sè Sofia touye w, mete l deyò? Kanpe m pa ka kanpe sou li. Kòman lè l touye m nan? Men nou pou di kisa pou m fè pou m fè kò jwe yo mwen. Linda. Kriye Linda. M gen la poze nan bagay sa yo mwen. M gen la poze, m gen fanmi. Linda ou pa ka poze. Kanpe sou mwen ou pa kapab. M pa kapab. M gen fanmi tou. Si sè Sofia ka mete w nan eta sa. Man, lè mwen fè, lè Kato fin, fin, fin fè sa pou l fè sou mwen, m tou lave men m, m lave men mwen menm. Non sè Sofia, misyon an poko ka kanpe. Non, oh, m pito al jwenn sè Sofia. Li poko ka kanpe. Non, m prefere al mache nan legliz sè Sofia avè l. Si sè Sofia pa pran, se mwen k pran. Kote m ye a pa bon. Wouyy! Mwen lach anpil. Wouyy, wouyy! Sè Linda. Tèt mwen pye ap fè mal, tèt mwen ap fè mal, bouda m ap fè mal, tout afè m ap fè mal. Wouyy, mwen menm m pa ka rete ankò. Wouyy. Ebyen n ale, nou va mete w pi devan. Wouyy, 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 wouyy. Oh, sèvitè. Sa va, Bondye kòman ou ye? Mwen byen e ou menm? Ah, Dye voye w nan kay la. Wi, wi. Ah, gad yon gwosè, Senyè, m ap sèvi. Oh!